Bonjou, bonswa, sa depan de lè ou gad videyo sa. Mwen mande w pou abòne avèk paj Gary Insta Info Plus la. Pa neglije mete l sou tout pou w ka jwenn tout videyo m ap lage yo. Videyo m jodi a se pran telefòn ou. Kote m pral esplike w ou menm ki t ap viv Mystic, ke CBP One te update aplikasyon an, ke li pase avèk 2.58, e ou menm ki soti Brezil, ki soti Chili, ki soti Ayiti, k ap viv Mystic, videyo sa se pou nou, k ap vin Etazini. Sa se yon moun mwen genyen ki te fè gwoup depi lè m te Tapachula, ki nimewo 117, ki jwenn li a kapòte le 22 a 4 è apremidi. Ou menm k ap antre Etazini deja, Prezidan Biden di w byenvini. E pwogram nan p ap kanpe nan CBP One nan. E kote m ap di w, ou menm ki te aplike nan CBP One pou te antre Etazini, ki te fè gwoup de 30 jiska 60 moun, ki yo update li, m swete w, m konseye w fè gwoup de 5 jiska 9 moun, l ap ankò pi bon pou plis prekosyon. E kote lòt nouvèl mwen gen ankò pou ou menm k ap vini Etazini ki pral aplike pou kat travay, pou TPS, pou azil, kote USCIS pran yon nouvo metòd. Kote ou menm, apati de premye avril, si w pa t gentan antre, kote ou pral peye 470 dola pou aplike pou kat travay la. Moun ki bezwen jwenn kat travay yo rapid, si w pa aplike l anba èd leta, kote ou gen yon frè de 630 dola ou pral peye, apre sa ou pral peye 470 dola, kote te 410, ou pral peye 470 dola pou aplike pou kat travay ou. Sa vle di yo pran mezi pou yo aplike lòd sa, yo pwopoze l pou yo aplike l, sa vle di n ap swiv. Nenpòt nouvèl ki genyen, w ap toujou jwenn li sou paj sa. E kounye a nou pral fè w tande ke konfrè nou ki t ap esplike nan mikwo laprès videyo sa a, prete atansyon pou swiv li. An kapab reyaplike ankò pou yon lòt peryòd 2 lane. Se USCIS ki anonse nouvèl la ayè madi 27 fevriye 2024 la, ki se dat tou y ap kòmanse aksepte epi analize demann yo. Benefisyè ki elijib yo dwe soumèt yon fòm I-131, aplikasyon dokiman vwayaj, k ap koute 630 dola apati premye avril k ap vini la. Lè yo fin apwouve, benefisyè a ap gen pou aplike pou kat travay yon lòt fwa k ap koute 470 dola. Si yo pa gentan bay benefisyè ayisyen yo yon TPS, se prèske menm chema sa a yo pral aplike pou Ayiti si anyen pa chanje. Se sa responsab òganizasyon IFSI a, Doktè Gabo. Prezidan Joe Biden ranpòte eleksyon primè yo nan eta Michigan, yon eleksyon ki te gen anpil vòt blan akoz presyon y ap fè sou prezidan ameriken an nan eta sa a pou fòse l mande yon ti kanpo nan gè a nan Gaza epi sispann sipòte Israyèl. Avan dewoulman vòt yo, plizyè militan nan ansyen prezidan Donald Trump lan. Ayè mèkredi a, lakou a deside sezi dosye sa epi anonse deba yo ap dewoule semèn 22 a. Mwen di mèsi a ou menm ki te pran le swen pou tande videyo sa. Byenveni Etazini, Prezidan Joe Biden, ki fè anpil bagay pou chak imigran ki te anvi antre Etazini. Deja m swete nou welcome to USA. Pa bliye bay videyo sa yon like, abòne pou plis videyo. Mwen se zanmi pa w Gary Volcy ki t ap pote videyo sa pou ou. Pa bliye abòne, subscribe.